bon nouvèl pou Ayisyen ki te rantre Ozetazini aprè 6 novanm 2022, nan moman kote avoka imigrasyon sou kot ès ak kot wès Lèzetazini ap fè gwo demach bò kot administrasyon Biden nan pou l redezinye Ayiti pou Temporary Protected Status, stati pwoteksyon tanporè, yon stati ki pral pèmèt moun ki te antre aprè 6 novanm 2022 yo aplike pou stati sa a. Benefisye de stati sa a. Yon desizyon l ap pran akoz de sitiyasyon malouk k ap boulvèse Ayiti jounen jodi a. Stati pwoteksyon tanporè pou tout Ayisyen k ap viv Ozetazini ap bout 3 out 2024. Egzakteman nan 5 mwa, tout Ayisyen k ap viv nan dyaspora a pral bezwen renouvle stati tps yo. Ki enpòtans tps la genyen ane sa a, patikilyèman pou 138 mil Ayisyen ki deja rantre Ozetazini nan kad pwogram Biden? Madanm, Mesye, byenveni nan Ayiti, Dyaspora, Imigrasyon. Envite nou jodi a, avoka Nicole Phillips, yon avoka imigrasyon ameriken ki pale kreyòl kou rat e ki sou kot wès la, nan San Diego, Kalifòni. Se li ki pral reponn kesyon sa a pou nou. N ap gade avansman pwogram Biden nan. Moun janvye, fevriye yo kontinye ap rele nan kad pwogram sa a. Li pral montre nou ki enpòtans tps la genyen pou moun ki deja rantre nan kad pwogram Biden nan. Nou pral gade tou enpòtans gwo viktwa ke pwogram Biden nan, ebyen, l ranpòte sou 20 gouvènè repibliken ki te al nan tribinal pou kapab fèmen pwogram sa a. N ava pale tou de dosye Guantanamo a ki konsène Ayisyen avèk lòt nasyonalite k ap pran lanmè pou eseye rive sou kot Florid la pou antre ilegalman Ozetazini. N ava pale de tou sa e envite nou Nicole Phillips pral abòde tout kesyon sa yo pou nou. Avan nou kòmanse pwogram nan, n ap envite w abone ak chanèl YouTube Global Media 28 la. Klike sou bouton subscribe la, ba videyo yon like epi pataje l avèk kontak ou. Nicole, se avèk anpil plezi ke n ap akeyi w pou yon dezyèm fwa nan pwogram sa a. Wi, bonjou. Bonjou, Jean-Pierre, se toujou yon plezi pou pale avè w. Dosye pwogram Biden nan, gen anpil moun nan moman sa a, yo ann Ayiti, yo bloke, yo pa ka, yo gen papye yo nan men yo pou yo vwayaje, gen otorizasyon, yo kalifye nan pwogram Biden nan, pwoblèm total kapital. Kòman dosye a ap evolye pandan kriz sa a? Kisa w ka di moun yo, Nicole? Pou yon ti rezime, se ke erezman gen yon jij, malgre se te nome pa Prezidan Trump, men erezman li dakò avèk nou. Li di pa gen okenn prejidis, pa gen okenn pwoblèm. Donk, kounye a jij li nan favè nou e pwogram Biden nan l ap kontinye pou non sèlman Ayisyen, men pou tout lòt twa nasyonalite tou. Se yon gwo viktwa ke moun ki te aplike pou pwogram Biden nan e moun ki deja antre Ozetazini, se yon gwo viktwa yo ranpòte paske jij Drew Tipton ki te sou dosye sa, nou sonje pwosè ki te genyen 20, te gen 20 gouvènè repibliken ki di bon, nou konn sa k pase, pwogram Biden sa, n ap fèmen l paske li pa bon pou la Florid, li pa bon pou nou sou kot wès la, n ap fèmen l, nou fè yon gwo pwosè ki te dire, men sa tout moun sezi, se ke jij la se yon repibliken li ye, e se Donald Trump ki te, se administrasyon Trump la ki te nonmen l, malgre sa, li di bon, mwen menm, m p ap pran, m p ap rann desizyon m nan kont moun yo non k aplike pou pwogram Biden nan, okontrè, m ap an favè pwogram Biden nan, e c'est ainsi que Drew Tipton te di bon, pwogram nan kapab kontinye. Donk se yon gwo viktwa pou moun sa yo. E kounye a, kesyon tout moun ap poze, piske pa gen danje ankò sou pwogram Biden nan k ap kontinye jiska nouvèl lòd, sa vle di ke moun p ap bezwen fè tèt cho nan afè de ranpli pou azil ankò. Depi yo ta bloke pwogram sa a, moun sa a lè dat li a rive li t ap vin ilegal, lè sa a l oblije chèche pwoteksyon pou l rete. Donk kounye a l pa bezwen panike ankò, Nicole. Sa w panse? Ok. Donk, pou moun ki resevwa sou pwogram Biden nan, e m ap jis, yo gen kèk chif sou sa mwen vle souliye pou nou. Genyen nan 1 an, janvye 2023 jiska janvye 2024, sa fè 12 mwa, genyen 144 mil, 144 mil Ayisyen ke yo apwouve pou pwogram nan. Ok? Epi, genyen 138 mil Ayisyen ki antre Etazini sou pwogram nan. Ok? Donk, se yon gwo, gwo bagay li ye. Anpil Ayisyen te antre avèk pwogram nan. Kounye a la, pou tout moun sa yo, 138 mil Pou tout moun sa yo, yo ba yo 2 zan de pwoteksyon. Se sa yo rele parole, se yon pwoteksyon pou 2 zan. E yo gen dwa ka travay. Apre 2 zan fini, yo pa pral genyen anyen kòm estati legal. Se sèlman pou 2 zan. Se pou sa yo oblije chèche pwoteksyon oubyen lòt mwayen, lòt chemen pou jwenn yon estati legal. Swa azil, oubyen swa si yo marye avèk yon Ameriken. Donk, jis pou repete, yo genyen 2 zan estati legal, men apre 2 zan, estati legal pral fini, yo bezwen yon lòt chemen pou antre Etazini. Nou travay sou TPS ankò, nou panse ke kounye a la, se yon bon moman pou Prezidan Biden redezigne Ayiti pou TPS. Dènye dat la, se te novanm, 6 novanm 2022. Nou panse ke fòk jodi a oubyen demen, oubyen fòk nou redezigne, fòk nou bay yon lòt nouvèl dat, non sèlman pou moun ki deja genyen TPS, pou yo kapab kontinye avèk TPS, kontinye pwoteksyon yo genyen an, men anplis pou nouvèl moun ki rive depi 6 novanm, se trè enpòtan pou yo ba yo yon menm pwoteksyon, ajoute yo avèk TPS. Nou kòmanse batay pou sa, e nou swete n ap reyisi, men anyen garanti, paske sa se yon ane de eleksyon, nou pa konnen kisa y ap fè a. Se 4 out, 4 out 2024, ane sa a, men 4 out. TPS, ann eseye pote yon presizyon, TPS pou moun ki te genyen l deja yo, TPS la ap fini an out 2024. An out 2024. Donk, èske l valab pou tout moun, tout Ayisyen gen TPS deja? Wi, wi, tout moun ki genyen TPS, wi. Menm moun ki genyen depi 2010, 2011, 2021, 2022, yo tout kapab ekspire nan out ane a. Donk, n ap batay, nou pale avèk administrasyon pou yo kontinye TPS pou tout moun sa yo. E anplis, nou mande pou tout lòt nouvèl moun ki rive Etazini pou yo ba yo TPS. Mwen di, yon moun ki rantre Ozetazini avèk pwogram Biden nan, si, lè yo vin redeziye, lè Joe Biden vin redeziye Ayiti pou TPS la k ap fini nan mwa dout ane sa a, menm si w te antre nan Biden nan, w ap kapab aplike pou TPS la. Ou ka fè sa, pa vre? Wi, si toutfwa Prezidan Biden dakò epi li redezigne Ayiti pou TPS, tout moun avèk pwogram Biden nan, yo ta kapab aplike. Sof si yo genyen yon kriminèl, sof si yo fè yon bagay kriminèl. Yo gen yon dosye kriminèl, yo p ap kapab. Ok. Wi, wi. E èske ou ka di nou poukisa l enpòtan sitou kounye a nan kontèks sa a pou moun, depi ou ta antre nan pwogram Biden nan, ou ta dwe aplike pou TPS? Oh wi, donk si nou genyen, si nou antre avèk pwogram Biden nan, epi yo redezigne Ayiti pou TPS, epi nou gen dwa aplike pou TPS, se trè, trè enpòtan pou nou tous aplike pou TPS. Li ti jan chè, wi, men kanmenm fòk nou fè l paske sinon, estati legal pral tèmine apre 2 zan de pwogram Biden nan. E alò, nou pa pral pwoteje, nou pa pral gen dwa ka travay, e se trè enpòtan pou nou aplike pou TPS. Timoun kapab aplike, e granmoun kapab aplike, tout moun kapab aplike, sèlman si nou pa gen yon dosye kriminèl. Si Prezidan Biden ranpòte eleksyon yo, se si ke anpil moun ap atann yo aske yo pran yon desizyon pou moun ki rantre nan kad pwogram sa a. Èske sa vle di ke yo kapab renouvle pwogram nan pou yon lòt 2 zan? Èske yo kapab vini avèk yon lòt pwosesis pou moun sa yo ka ret legal? E rezon k fè plis moun nou ankouraje w pou kapab aplike pou TPS, se sizoka kounye a, yo pa ta pran desizyon pou moun ki rantre nan pwogram Biden yo, e moun ki k ap gen 2 zan yo. Si toutfwa Prezidan Biden toujou prezidan, e si li ganye eleksyon pou ane pwochen, èske li kapab renouvle pou moun ki deja gen, ki antre avèk pwogram Biden nan? Wi, li kapab. E sanble li genyen ti deba sou sa. M pa ka di li pa pral fè l, m pa konnen. Avèk TPS, èske li t ap fè tout les deux, oubyen èske li ap jis di ke moun ki antre avèk pwogram Biden nan, ann ale aplike pou TPS, nou pa bezwen renouvle li, Oubyen èske li pral wè sa konplètman separe? M panse sa yo fè avèk Ikrèn, ou konprann sa m di w la, fòk yo fè menm jan avèk Ayiti. E pwogram Biden nan, li kòmanse avèk Ikrèn. E donk, e apre sa, sa vle di yo bay pawòl pou moun e Ikrèn. Donk, nou pa konnen kisa y ap fè avèk yo. Si yo tèmine pwogram nan pou Ayiti, men yo pa fè l pou Ikrèn, n ap. M wè sa w vle di a, wi, m wè sa w vle di a. N ap swiv pou n wè ki desizyon y ap pran avèk Ikrèn. Paske se menm pwogram sa a, yo vin fè nou benefisye nou menm. Se pou Ikrenyen yo pwogram sa a te ye. Epi kounye a yo vin fè Ayisyen, Nikaragweyen, Venezyelyen, Kiben benefisye. Donk kounye a n ap gade. Si yo ta fè yon bagay pozitif pou Ikrèn, se si ke Ayisyen ap tann tou yo fè menm bagay pou yo. Men, sa nou ta dwe presize sa, presize la, chak moun ki rantre nan kad Biden nan, yo rantre nan yon dat diferan. Gen moun ki rantre an janvye. Donk, si w ta rantre an janvye, nan 2 zan janvye, w ap gen 2 zan. Si se an fevriye tou, w ap konte apati de fevriye, w ap gen 2 zan. Se vre. E anplis, petèt moun pral panse, oh, apre 2 zan, tankou janvye 2025, èske pwogram pral kanpe? Non. E pwogram pa pral kanpe. E lè nou di 2 zan, e pa kòmsi pwogram pral egziste pou 2 zan. E sèlman lè yon moun antre, yo gen 2 zan de estati legal. Donk, wi, si yo rive janvye 2023, y ap dire jiska janvye 2025. Si se desanm 2023, y ap egziste jiska desanm 2025. Men sepandan, pwogram nan pral kontinye jisko moman ke Prezidan Biden oubyen yon nouvèl Prezidan Trump kanpe li. Men omwen tribinal la fini, yo pa ka kanpe pwogram nan. Donk, se trè enpòtan pou moun ki poko, e petèt yo pa gen travay, petèt ane dènyè yo pa stab, yo pa gen travay, yo pa kapab sponsore yon moun. Men kounye a la yo kapab. Se trè, trè enpòtan pou nou enskri, pou nou ede moun Ayiti antre, pou yo kontinye sponsorize moun. Sa vle di ke Ayisyen nan dyaspora a kapab kontinye sponsorize moun pou yo kapab rantre nan pwogram nan. Ou di mwen jiska prezan, y ap rele moun janvye toujou. Si m konprann, janvye, fevriye, donk yo toujou sou dosye sa yo toujou, malgre 1 an pase deja. Wi, wi, yo toujou, e mwen tande ti kras, bon, mwen tande kèk moun janvye, pito, men mwen tande anpil moun fevriye, mas, yo poko apwouve yo. Mwen menm, m aplike pou plizyè moun nan mwa mas, m poko tande anyen. Donk, lè menm yon avoka fè l, yo pa apwouve nou. Donk, se nòmal, n ap tann, n ap tann. Yon dosye ke anpil moun ap poze kesyon sou li, se kesyon baz Guantanamo. Nou konnen nan moman kote kriz politik la ap fè raj ann Ayiti, Ayisyen ap pran lanmè. Donk, piske Ayisyen ap pran lanmè avèk espwa pou yo rive Florid, y ap kouri kite pwoblèm ki genyen nan peyi Dayiti, kriz politik lan, moun pè, moun grangou, eksetera. E gon yon nouvèl ki tonbe ki fè konnen ke administrasyon Biden nan pa ekate posibilite pou yo te ka itilize baz Guantanamo. Nou konnen se yon baz kote yo te konn pran de repri de jistis ki t ap eseye komèt de zak kont Etazini. Kisa w ka di nou sou dosye sa a? E se yon dosye anpil moun ap pale de li kounye a. E bon, kesyon Guantanamo e Cuba, se yon kesyon ki trè konplike. E donk apre, bon, avèk tout sa ki rive Ayiti, ke nou konnen Ayiti, gen anpil moun ki bezwen kite Ayiti, e li pa gen sekirite menm. Donk, olye de di yo byenveni, ebyen, olye de vrèman resevwa yo, Governor DeSantos avèk Florida, li di ke non, n ap bloke yo pou, si toutfwa yo pran yon bato, n ap bloke yo pou yo pa rive Florida, paske li pa care de yo, li pa vle fè anyen avèk yo. Donk sa se yon gwo, gwo bagay li ye. Lè yon popilasyon ki vwazen avèk Florid, lè yo an bezwen, se li menm ki bloke yo, ki vle nou pa vle ede yo. Kounye a la gen Prezidan Biden ki pratikman fè menm bagay. Donk, kisa li di? Li di pou Ayisyen, si toutfwa yo pran bato a, epi nou resevwa bato a nan lanmè, n ap mete yo nan Guantanamo, ki se yon prizon, pa gen kay, non, se yon prizon li ye, e ke non sèlman se yon prizon, men moun yo, yo lwen, yo pa ka jwenn yon avoka, yo pa ka gen moun ki pou vizite yo, menm antanke avoka, la, trè, trè difisil pou mwen menm vizite moun yo. Donk, se yon menas li ye, men si li fè l, se kòmsi se pou dekouraje Ayisyen ale nan bato. Donk, sa, se sa, anpil politik, anpil policies ke Prezidan Biden fè, tout lidè gouvènman ameriken an, depi 30, 40 an, yo di bagay, yo fè bagay pou dekouraje, entre guillemets, Ayisyen kite peyi yo, paske yo pa vle yo rive nan Etazini pou aplike pou azil, pou chèche pwoteksyon. Donk, yo di, pa ale nan bato, non, paske si nou ale nan bato, n ap mete yo nan prizon, nan Guantanamo, n ap pèdi tout pwoteksyon, tout reklamasyon de pwoteksyon, ebyen, n ap retounen yo pou Ayiti. N ap presize ke moun ki vle ale Florida yo, se pa moun ki nan pwogram Biden nan, se moun kounye a k ap kouri kite, yo pa vle mouri, yo pa vle pran bal, yo pa gen manje, yo grangou. Èske se pou rezon politik oubyen èske se pou rezon lojistik? Èske sa vle di ke Etazini, gouvènman pa gen lòt kote yo te ka pran moun sa yo, olye ke se sou yon baz yo al mete yo pou yo ka al depòte yo un peu plus tard? Ebyen, yo toujou kapab. Yo toujou kapab resevwa yo, mennen yo nan Florida ou kèlkonk sou lanmè, e pou ede yo avèk yon pwosesis de pwoteksyon ki legal. E selon mwen menm, sa se lalwa, e ni ameriken, ni entènasyonal, se sa ke gouvènman ameriken ta dwe fè. E pou moun ki tande emisyon sa, se trè, trè enpòtan. Paske si toutfwa nou oubyen fanmi nou nan bato, epi genyen polisye ameriken ki vini nan bato a, fò di yo si nou pè retounen Ayiti. Paske yo pa oblije, e nan pratik yo, yo pa mande moun èske yo pè retounen Ayiti. Menm timoun, wi, menm timoun 4 an. Si yo menm pa volontèman di ke yo pè retounen Ayiti, yo pèdi. Yo pèdi epi yo pa kalifye pou azil. Donk, se trè enpòtan si toutfwa yo pè retounen Ayiti, oubyen yo genyen koze azil tankou politik kèlkonk, se trè enpòtan pou yo di sa. Fò yo, lè yo rive sou bato a, lè ameriken an, gad kot la rive sou yo, fò yo di yo pa vle tounen, yo pè tounen. Wi, depi yo di sa, kounye a la, yo gen obligasyon pou ba yo yon entèvyou, sa yo rele credible fear interview, yon entèvyou kote yo ba yo yon pwosesis pou wè èske yo ka kalifye pou azil. Si yo pa di anyen, malerezman, yo pa oblije ba yo yon pwosesis de pwoteksyon. Donk, san avoka, e pa sèlman avoka pou reprezante tèt yo, men anplis pou oryantasyon legal, pou konprann ki pwosesis genyen, e ki, lè yo fè yon entèvyou avèk yo, kisa pou yo fè. Pafwa, jis bay yon ti egzanp, pafwa yo panse, oh, m ap kenbe tout bagay sekrè paske m pa vle yo jije mwen. Ou konprann sa m di w la? Olye de kenbe tout sekrè pou yo pa jije yo, fò eksplike tout bagay avèk byen detaye, paske si nou pa fè, nou ka pèdi, y ap depòte nou. Nou panse Guantanamo, moun ki kite Ayiti paske yo pè, paske gen anpil vyolans, yo pa kriminèl, non, pa mete yo an detansyon. Pa mete yo an detansyon. Resevwa yo anndan Etazini, lage yo pou yo kapab ale lakay zanmi yo oubyen fanmi yo, e bay yon pwosesis nòmal pou chèche pwoteksyon. Un gwo mèsi, Nicole, dèske ou te aksepte pataje enfòmasyon enpòtan sa a pou nou konsènan dosye TPS la, e konsènan avansman pwogram Biden nan, konsènan dosye Guantanamo a. Donk, n espere n ap genyen pou n rankontre yon lòt lè, lè nou jije li enpòtan pou nou enfòme tout zanmi nou ki nan dyaspora a. Yon lòt fwa ankò, mèsi anpil dèske w te patisipe nan Ayiti Dyaspora Imigrasyon. Mèsi anpil.